Toto Ansèlon. Nan fè jako pye vèt, Toto al nan inivèsite, men l pa ka etidye. Leswa, Toto amize l ekri bèl lèt, lèt sou lèt, lèt ki pa ret ak lèt pou l voye bay medam yo. Men, Toto pa janm jwenn repons. Afè lèt sa a vire lòlòy li nèt. Toto al pran kanè, li pa pase. Papa l di l, Toto, ki jan k fè kanè a gen tout zewo sa yo ladan l? Ou pa jennen? Toto reponn, Non, papa, m pa ta ka jennen, paske se pa mwen menm ki ekri tout zewo sa yo nan kanè a. Papa Toto fache. Li di, Ki pawòl tèt chat sa yo? M pini w repete. Woy! Toto kraponnen, li vire koze a e l di, Tèt chat sa a tèlman bwè lèt mwen yo, mèt chat la manje chat la, menm moun fou sezi.